mes amours, se avèk ou Naturally Madi, se toujou yon plezi pou nou kapab pataje tout ti konsèy nou ansanm avèk ou. Jis avan ke nou kòmanse, nou ap di ou byenveni a ou menm si se premye fwa ou ap gade videyo nou, tanpri abone ou pap regrèt. Nan chèn nou, nou pataje tout ti swen ke ou kapab genyen sou cheve avèk po. E nou di yon gwo gwo toto mèsi a tout abone nou yo, tout nouvo abone ki la, ki sipòte nou, ki toujou gade videyo nou. Nou vrèman apresye sipò ou, ok! E nou vrèman kontan tou paske nou wè chèn nou li kòmanse grandi, nou ap pouse pou nou gen 600 abone e nou pa ka tann pou nou rive nan 600 abone. Mèsi ankò, ankò pou sipò ou. Ok, jodi an nou pral pale ou de yon swen ki kapab ede ou vrèman grandi cheve ou ki se ki fèt avèk zonyon. Yes, zonyon. Donk, jis avan ke nou fè swen an, nou pral pale ou de benefis zonyon, kisa ki ladann, donk ou menm si ke ou enterese pou itilize zonyon nan cheve ou, ok? Rete branche! Wi lè fi, zonyon li rich avèk vitamin C answit souf. Donk wè, nou pa menm bezwen gade lòt bagay ki nan zonyon, lòt nitrisyon ki ladan yo. De bagay sa yo deja sifi pou ede nou grandi cheve nou an sante. Vitamin C answit souf. Ok, donk souf ki prezan nan zonyon an, li ede nou pou nou gen yon repous a chak fwa nan cheve nou e ke pou cheve nou li menm li kapab grandi byen e an sante. Zonyon li anpeche cheve ou kase, answit li akselere repous nan cheve ou. Lòt bagay ankò, li ede nan sikilasyon san an nan po tèt ou. E ou konnen si san an byen sikile nan po tèt ou, cheve ou ap byen grandi. E zonyon an li menm, li pwodui ankò nitrisyon nan folikil cheve yo. E si w se yon moun ou ta renmen bay cheve w volim, ou kapab itilize zonyon, li ap ede w bay cheve w plis volim. Si ou menm tou, ou genyen kòmsi dè enfeksyon nan po tèt ou, tankou ou gen kap, ou vle debarase w de yo, ou kapab itilize zonyon tou, li ap ede w. Ok. E lòt bagay ankò ki pi enteresan ke m te bliye di, nou li ke zonyon li ta sipoze ede w pou cheve w pa blanchi twò bonè. M pa kwè gen okenn nan nou ki ta renmen pou cheve yo blanchi bonè. Ok, jis avan ke nou pase nan kòman nou prepare zonyon nou, lòt bagay ki vrèman enteresan nan zonyon ke nou ap pataje ansanm avèk ou, se ke lè l bouyi, ni lè li kri, li pa pèdi ankenn pwopriyete li. Donk, si ou son moun ki vrèman gen po tèt ki sansib, ou kapab toujou itilize zonyon an, ou bouyi li, ou pa bezwen fè li kòmsi graje, ou dimwens blende, si ke ou son moun ki vrèman gen po tèt sansib. La nou ap gade mes amours, mwen pran zonyon an, mwen pral koupe li, e nan ka pa m nan map itilize zonyon an bouyi de preferans paske po tèt mwen sansib e mwen pat vle fè twòp agresyon sou li. Ok, mwen mete yon ti kras dlo, answit mwen pran tout zonyon mwen, mwen mete nan dlo a. E pli ta mes amours mwen pral ajoute yon lòt engredyan pou ede m tou nan swen cuir chevelu mwen. La mwen ap kraze zonyon an pou m fè sur ke ji zonyon an li menm li soti. Answit mwen bouyi li a feu doux. E aprè mwen pral kite li frèt epi pou mwen kapab koule l. Toujou sonje koule swen nou yo mes amours paske rezidi ki ap ret nan tèt nou yo li ap vrèman vrèman difisil pou li soti. Lòt bagay mes amours, koulè zonyon an li pa vrèman enpòtan. Donk ou itilize zonyon ki aksesib a ou menm. Mwen te gen zonyon vyolè, se sak fè mwen itilize zonyon vyolè, ok. Answit, mwen mete li nan yon boutèy pou kapab fasilite aplikasyon an nan cheve m. Wi lè fi, mwen ajoute yon ti poud kanèl ladann tou, men mwen te bliye montre kòman mwen ajoute l. Men se jis yon ti poud kanèl. Sa k fè sa? Paske zonyon an sant li vrèman, vrèman debòde. Donk mwen te vle adousi li avèk yon ti poud kanèl. E kanèl la tou li bon pou cuir cheveux an. Nou konnen, donk nou kapab tou itilize li tou. Ok, donk, men m ap ajoute li sèlman nan rasin cheve mwen, paske ou konnen zonyon an tou li menm li kapab fè cheve ou vrèman, vrèman, vrèman di. Pandan ke mwen ap pase l, mwen ap bay po tèt mwen ti masaj tou. Ou wè losyon sa, sitou moun bò tèt ki rache yo, ou kapab fè sa, eseye l, eseye l nan yon mwa pou wè si ou pap gen jwenn rezilta. Paske mwen menm mwen pral eseye tretman sa, paske m toujou tande pale de zonyon, mwen fè rechèch sou li tou. E si ke ou menm ou nan gwoup Facebook nou, w ap wè ke dènyèman mwen te ekri yon pòs sou zonyon an. Donk mwen vle itilize li, mwen vle wè, donk si ke li fè mèvèy vre jan ke yo di an. Donk mwen pral eseye l pandan yon mwa pou m wè si gen yon chanjman nan cheve mwen. E m ap pote rezilta a tou pou nou. Ok, la mwen fin pase tout nan po tèt mwen. Mwen ap bay po tèt mwen yon ti masaj. Ok. Aprè ke mwen fin bay po tèt mwen ti masaj la, mwen pral mete sachè plastik nan tèt mwen e mwen pral kite li fè 1 èdtan nan tèt mwen. Pou swen an li menm li kapab byen penetre. Aprè swen sa lè fi, mwen pral lave cheve mwen avèk chanpou, answit mwen pral fè swen pwofon mwen kòm dabitid. Mèsi a ou menm ki te gade videyo nou, tanpri pa bliye ba nou yon like, abone si ke ou poko fè sa, e sitou kite yon ti kòmantè pou nou pou ka di nou si ke ou itilize zonyon nan cheve ou, ki eksperyans ou avè li, answit si ou konte itilize l si ou poko fè sa, e n ap vrèman kontan tande ti kòmantè ou. Merci les filles, à la prochaine, je vous aime, bye bye!